on nèg, se on fatra m te ye. Malgre mwen se on sosyològ. Kisa m te konn fè? M se on nèg ki fè 17 an nan Federasyon Ayisyèn de Baskètbòl. Kòm antrenè baskètbòl fizik teknik. Kisa m te konn fè plis? Vann dwòg, kokayin. Se on lè pandan m Channmas la, m sou machin mwen. M gade m wè on blan parèt devan m. Blan an rele Sylvain Coutu, yon Kanadyen. Li di, Bonjour monsieur. M di, Bonjour. M di, Comment ma vie doit changer? Blan di m, Parce que tu vis de la corruption. Mwen, m tèlman etone, m pa ka pale, paske blan pa konnen m. Blan di m, tout sa m fè kache. E se vre, anvan m te repanti, kisa m te konn fè? M ap vann dwòg kokayin. M ap kouche ak 400 jèn fi ansanm. Gon bagay m pral di la a, a lechèl mondyal, gon mès jèn gason ap fè, mès sa a, gen 1 milyon 992 mil etidyan ki pa ka etidye a lechèl mondyal. Selon Lòganizasyon Mondyal de la Sante. Se yon newològ, yon sikològ ki dekouvri l, li voye l ban mwen Matinik, enben m pran li, m voye l nan tout inivèsite yo. Mès sa a, le New York Times mande pou yo pa fè l ankò. Mès sa a, li rele la masturbation. Sa rele laponyèt la. M pral ba nou nòt la, tande l byen sa m pral di nou. Pou moun k ap koute, pou n pa di ke nou pa t konnen. Pou moun k ap koute, pou nou pa di ke nou pa t konnen. Se yon avètisman. Labib di nan Ezekyèl 3, 19, si w avèti mechan an, li pa detounen l de movèz vwa l, de mechanste l, li gen pou l mouri nan peche l, ap sove am mwen. Premye le tan pou n koute nòt la, newològ la, sikològ la voye ba nou, a lechèl mondyal. Pa bliye m di nou gen 1 milyon 992 mil etidyan ki pa ka etidye ankò. Newòn nan detwi nan tèt yo. Men nòt la, men sa l di. Un organisme humain est composé de 60 milliards de cellules. Òganis la kòmanse lestomak ou. Un organisme humain est composé de 60 milliards de cellules. Le cerveau humain lui-même li contient 100 milliards de cellules nerveuses ou neurones qui sont reliées par des centaines de milliards de connexions. Or, ces connexions agissent de la manière des fils téléphoniques qui permettent aux neurones de se communiquer. Lè m di newòn nan, sa vle di se akseleratè de patikil. Sa vle di lè w nan lekòl, pwofesè a ba w yon done, ebyen, yon devwa w ka fè l. Paske li p ap ba w anyen andeyò de ansèyman lekòl la. Men sa m vle di pa la, lè w ap fè sèks avèk yon fi, se yon sèl enèji w pèdi. Lè w ap fè mastibasyon, se twa w pèdi yon sèl kou. Depi l pase nan newòn nan, ou pa moun ankò. Ou gen dwa mete yon telefòn la, ou pa konn kote w mete l. Tèt ou vide, ou pa konn anyen ankò. Se la rezon pou lakèl jodi a gen 1 milyon 92 mil etidyan, yo pa ka etidye ankò a lechèl mondyal, vi yo gache. Ou menm k ap tande mesaj. Avètisman m ba w depi w fè l ou chire. Non sèlman m ap vann dwòg kokayin, m ap kouche ak 400 jèn fi ankò, m ap pratike la mastibasyon. La mastibasyon lè w fè l, li ba w pyè nan ren. Gen dwa w pa ka fè timoun. Jodi a konbyen de nou menm se timoun n ap adopte? Twazyèmman, Labib entèdi l nan 1 Korentyen 3, 16, 17. Li di w tanp kò e tanp Bondye. Si w moun detwi tanp Bondye a, Dye ap detwi tanp Bondye a, se sa ke w ye. Non sèlman ankò, m ap pran dwòg kokayin, m ap kouche ak 4 jenn fi ansanm, m ap pratike la mastibasyon an. A laj de 14 an, m arive menm kouche avèk sè m. E m fè 24 an ap mennen yon vi gason an gason. Te gen epòk m tèlman pran dwòg kokayin, m arive menm kouche ak de bèt, chen, kabrit, kochon. Men jodi a fè m 25 an depi Kris transfòme lavi m. Petèt gen anpil nèg la k pa t nan stad mwen, men nan temwayaj mwen an, m ap bay la, si w wè youn ki sanble avè pa w la, chanje l rapidman. Paske yon temwayaj, m pa ka fè l.